la, so m pa konnen. E ban m wè e kòman kominikasyon an ye la. So mezanmi se share live la tout kote, nou gen anpil moun sou YouTube la e ki deja kanpe ap tann sa k pral pale yo la. E ban m wè. E ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Bon, kòman kominikasyon an ye la? An se antre nan zen an dirèk la, pa gen pale anpil. Se antre nan manman zen an la, se pa gen pale anpil nan zen an la. Alo? Hello, bonsoir, Daïsha, kòman w ye? Alo, bonswa, n ap kenbe wi, e ou menm? Anfòm wi la, èske w tande m trè klè la, trè byen? Wi, mwen tande w nòmal wi. Paske w konnen m rele w sou WhatsApp, dèfwa kominikasyon an gen dwa ap fè ti ap fè n defo tou, but ou live la nan Ralph Douch Show, e nou te gen pou n te fè yon live m kwè depi yè, m pa t gen tan pou m te fè li avan paske ou t ale nan yon lòt emisyon, m te bezwen al tande sa w t ap di. Bon Daïsha, anvan ke nou kòmanse, m vle w fè ou menm ou prezante w nan platfòm nan la, paske pa gen moun ki konnen w. E m panse ke si w fè konesans avèk moun yo, petèt ya va konnen kiyès ki Daïsha. So Daïsha, èske se bon non ou? E ou ka di nou non ou e kisa w fè, Daïsha? Wi, Daïsha se bon non m, mwen rele Daïsha, Daïsha Chérie, mwen se ti kouzin Milova, mwen se yon jèn aktris, pou moun ki pa t konnen m yo. Donk mwen gen 21 an. Ok. So, e ou se kouzin Milova ki konn jwe feyton e nou wè sou YouTube yo. So, m pa konnen, m konnen gen anpil moun ki familye avèk Milova la paske l ap fè sinema de trè lontan. So, ou menm ou se ti kouzin li. Wi. Ok. E èske ou menm ou fè feyton tou? Ou gen chèn YouTube ou, e chèn Instagram ou? Èske ou gen Instagram? Èske ou ka di moun yo ki aktivite ou fè? Wi, mwen gen yon chanèl YouTube kote ke m pa twò fokis sou li, m te plis fokis sou jwe pou moun, jwe ansanm avèk moun. Men, m vin plis fokis sou li dènyèman kote ke m gen de pwojè k ap vin sou li. Mwen gen yon paj Instagram ki a 40 000 moun, ki se Daïsha Chérie egalman. Ok, Daïsha Chérie. So, e kòm se kouzin ou siyen Chérie tou, e Milova? Milova siyen Octavius, ki fè ke m siyen Chérie, se paske papa m se ti frè manman Milova. Donk, Milova pot siyati papa l li menm. K ap sikile sou entènèt nan la, tout kote, kote ke ou menm ou aprann ke ou te nan yon relasyon avèk yon sèten Fredly Jean Baptiste, ke anpil moun konnen la, anpil moun nan etchèmay la konnen, e ki moun ki nan mizik, yo konnen Fredly trè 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 byen. E se ti bout videyo sa ki etone yon pakèt bann lòt moun ki fè, bon, yo rele w lan cho, ki fè ke w kapab la jodi an. Men avan nou antre nan sa tou, e nou ta poze w kèlke kesyon sou sa tou. E avan ke w vin nan cho an, ou resevwa anpil menas, ou voye yo ban mwen screenshot, kote ke y ap di w pa vini nan cho an. So, poukisa yo t ap fè w tout menas sa yo pou w pa vin nan cho an? Menas sa yo sòti se a lèd de yon bout videyo Westerlie Show te mete deyò. Donk gen anpil moun ki t ap ekri m, ki t ap di m si ke m al patisipe nan Ralph Douce, m al pale, a 8 è m al nan Ralph Douce, 8 è 1, m ap gen videyo k ap pran lari, m ap gen nude k ap deyò. Pandan se tan, nan sa moun sa mete nan tèt li, se paske pou li, li panse ke m al nan show a, m pa, pe enpòt moun li te ye a, m al pale l mal, oubyen m al mete sekrè l deyò. Donk, m pa konn poukisa yo te fè sa. Men, sa mwen met nan tèt mwen, poukisa anvan m pa t jwenn menas sa yo, se pandan ti bout videyo a deyò ki fè mwen jwenn menas sa yo. E gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon tou, poukisa mwen menm? M al nan Westerlie Show, se konsa m al pale. Mwen te gen rezon m ki fè ke m te site non moun mwen te site nan Westerlie Show. Si l pa t fè l, mwen menm m pa t ap fè l. Mwen al nan Westerlie, èske yo te fè w menas pandan w al nan Westerlie? Pou sa se pandan w ap vin nan Ralph Show yo fè w menas? M pa t jwenn menas pandan m al nan Westerlie. Mwen jwenn menas aprè ti bout videyo kote ke m site non Fredly nan lari ansanm avèk pòs Ralph Douce la. E moun nan ekri li pa di ke pou poutèt bagay Westerlie an non, men li ekri m si ke m al nan Ralph Douce men sa k ap pase. E li ekri moun m ap fè pwomosyon pou yo tou sou Instagram, li di yo ke men anbasadris nou an, depi l al nan Ralph Douce a 8 è. Èske se menas de mò oubyen se yon. M wè. foto toutouni w nan lari, e m pa konn si w gen videyo tou, gen moun ki di gen videyo tou nan lari. But, lè ke ou menm ou wè menas sa yo, èske, kòman, kòman w te pran mesaj sa, èske l te fwase ou, èske ou menm ou te gen moun ke ou menm ou target? Paske, antanke jèn fi, m pa konnen konbyen moun ou voye foto yo, foto w ale, men èske gen moun ke w target, ex mennaj, ti zanmi, so foto sa yo nan men kiyès yo te ye ki fè ke ou menm ou panse ke. Menm jan lè, menm jan lè manadjè te ekri m, m te rele l, m t ap pale ansanm avè l, koz m te sezi. M di l men nan men kiyès yo te ye nòmalman, m di foto sa yo te twouve nan men Fredly, donk m pa konn kòman yo fè twouve nan. Wi, koz perik sa m te mete l nan tèt mwen an. Èske manadjè ou di w pou w fè plent nan lapolis aprè menas ou jwenn? Èske w te fè sa? Li te di m pou m te fè plent nan la. E nan menm moman li te voye 2 polisye lakay lan, li te di m pa bezwen pran lari, e 2 polisye te vin lakay la nan menm moman m te fè depozit mwen. Kont kiyès? Kont moun m gen nan tèt mwen, kont dout m gen nan tèt mwen an, kont moun m konnen foto yo te nan men l lan. Cheri, depi w vin nan show la, nou vin pale klè. Kont kiyès? La. Donk kont Fredly. Ok, that's it. Paske nou nan bouch ou la, so nou menm nou pa sere kras. Reyini, reyini an granmoun, nou pa sere kras, e sa se a tèm mizik e show an. E depi w vin la, se pale klè. So, ou fè yon report polis kont Fredly Jean Baptiste ke w jije ke se li ki gen foto toutouni w ki lage l nan lari. Wi. Ok. E m panse ke si Fredly gen foto toutouni w, m panse ke w te nan yon relasyon avè l. Èske ou te renmen avèk Fredly oubyen ti zanmi l te ye pou ou? Mwen menm ansanm avèk Fredly m ka di nou te jis gen yon relasyon. Men relasyon an li te prive. Èske te renmen? Gen, paske kòman, lè w di jis relasyon an, kòmsi se yon moun w ap koupe koupe, w ap koupe konsa konsa. Èske w te gen yon relasyon tankou de moun ki renmen? M ka, wi m ka di tankou de moun ki renmen paske nou te konn ekri, donk e nou ekri, youn te konn bay lòt atansyon, dè ke li gen tan, tou sa. Men relasyon, e se relasyon sa, kilè relasyon sa kòmanse? Konbyen tan nou gen ansanm? M pa ka detèmine egzakteman ki jou, ki dat li kòmanse. Men konbyen tan te fè, si w renmen avèk yon moun, fò w konnen si se kèlke mwa, e nou te renmen. Li fè kèlke mwa, li pa t nan limit, li pa t gen 6 mwa. Li pa t gen 6 mwa. Men ou konnen ke Fredly Jean Baptiste se te sèl moun ou t ap fè bagay avè l, e sèl moun ke w renmen avè l, pa gen lòt. Non, m p ap di sa. M te gen mennaj mwen anvan Fredly Jean Baptiste. E gen moun k ap di m konsa ke Fredly se yon moun marye. Bon, m panse sa. Èske w pa t okouran ke Fredly li menm li gen madanm? Non, yon bon maten Fredly rele m, li di m ke li pa la, paske m kwè li te gen pou l te vin filme pou l te vin fè videyo. Pou fèt Milova. Li rele m nan telefòn li di m ke li pap la, li pa la, donk mwen menm pou m pran an chaj pou m fè videyo sa yo pou li m ap voye yo ba li, donk li te fè m konnen ke se bagay divòs li. M te konnen l gen pitit, men m pa t konnen l gen madanm. Ok. Bon, la e pou moun k ap kritike konnen ki fè konnen ke Fredly gen madanm, so ou menm ou fè konnen ke ou pa t konnen. E si w ta vin konnen, e si w vin konnen ke Fredly gen madanm se kounye a. Men avan ou pa t konnen. Tout lè w te nan relasyon avè l ou pa t konnen. Se pandan show a, se pandan show a pran lari m ap wè moun k ap kòmante ap di bon e si madanm misye wè, m pa t konn bagay konsa. Oh, ou pa t konnen si l te gen madanm. Ok. Non. Ok. Men e diskisyon sa ki vin pete an, kòman l fè pete? Èske relasyon an ou te vin kanpe l avèk Fredly? So, ou nou ou nou sa, foto nan lari, pale anpil sa, kòman l fè fèt? Bon, se yon bagay mwen twouve ki jis banal, koz m te nan yon difikilte, m te rele l, m pale ansanm avè l, m eksplike l ka e mwen mande l kòman li ka ede m. Premyèman, m fin pale ansanm avè l. Eskize m, èske relasyon sa tou, èske se yon relasyon an kachèt? Poukisa relasyon an ou menm ak Fredly an pran lari? Se te yon relasyon prive. Se li menm ki pral fè ke m, se li menm ki pral enève m, ki fè ke m pral pale. An kachèt. Wi, ki fè ke m pral pale, m pral pale dènyèman nan show a. Se paske li enève m. Yon moun ou pa ta sipoze gen tanperaman sa, tanperaman ti sistèm. So w ap fè yon bagay, ou fè l, ou fini. M rele w, m pale yon bagay an prive ansanm avè w, m mande w èd. Ou di m degaje m konn sa m ap fè pou te ka pote èd, ou poko ka di m anyen. Ki èd ou te mande l? Manje? Kisa ou te mande l kòm èd? Nan moman, m pa t gen lojman, m t ap chèche rasanble kòb pou m te ka chèche yon kote pou m loje, paske nan moman te gen yon fòt diskisyon. Ou te bezwen kòb kay, ou di misye pou l prete w, oubyen pou l ba ou nan kòb kay la, oubyen pou l ba w kòb kay. Pou l ban mwen, egzakteman. Konbyen kòb kay la te ye? Li te di m chèche kay la, di m, pou m di l konbyen m genyen. Epi, l ap di m sa ke l ka fè, men kounye a li pa ka di m anyen, koz li vrèman okipe. Bon, sa pral depann de bil ou bay nèg la. So, sa depann de bil ou bay la, men konbyen kòb kay la te ye? M pa di l, m pa di l apre, m pa t ba l bil, m pa t di l men konbyen. M te sèlman di l men sa m konte fè. Ok. Kounye a la, e gen yon dam, apre sa te vin gen yon dam ki te pase pa Echenn Star Magazine, ki t ap chèche nimewo m, men Echenn Star Magazine pa t gen nimewo m. Ok, ok, ok. Echenn Star Magazine voye dam sa kot Lovely Love. Koz tout sa k te pran rezo, se pa mwen menm ki te mete yo sou rezo, se konsa moun ap voye videyo ban mwen, ap di m men sa k pase, men sa k pase. Pou m pa strese, m pa t al gade anyen. Dam nan, lè Lovely Love di m gen tèl dam ki mande nimewo, m di Lovely Love m pa bezwen èd nan men pèsonn. E nan menm moman m wè Lovely Love rele m ansanm avèk dam nan. Epi m di si Lovely Love sou ling nan m pa pale. Dam nan di ok, Lovely Love retire kò l sou ling nan. Epi m t ap pale ansanm avèk dam nan, li di m li wè tout sa k ap pase sou rezo a, eksplike l èske mwen nan lari vre, m di dam nan pa rapò ansanm avèk sa k pase, m konnen ke m te gen delè, koz mwen te pran angajman m pou m te bay lòt bò a, jan tout moun te mande l. Kounya la dam nan fin konkli ansanm avè m, pa bezwen di tout sa k te konkli ansanm avèk dam nan. Epi nan demen, pandan mwen nan lari, m chita ansanm avèk yon zanmi m, yon apèl, dam nan rele m. Dam nan di konsa ke li ta byen renmen ban m èd vre, men li jwenn yo pa, li resevwa yon pakèt. Bon pou yon etranje. M annik pran telefòn mwen, m di dam nan ebyen ok pa gen pwoblèm. M ekri Fredly m di l merci beaucoup. Li te reponn, pa raple m kisa l te di m, men m di l merci beaucoup l pa konn poukisa poukisa m di l. Aprè, telefòn mwen vin kraze, m kwè nan demen si Dye veut. M vin ap aprann, lè m vin gen telefòn m vin ap aprann ke Fredly monte live li fè konnen ke li ede moun ki andikape, depi moun nan gen 2 men l gen 2 pye l gen koko, li pa ta sipoze ede l. Kòmkwa ke l ta voye m al vann kò m, al fè pwostitisyon. So sa di konsa ke fason w pale Fredly trayi w, ou panse ke Fredly al di, e se li k al di dam nan pa ede w? Se sa ke dam nan repete m. Pa ede m nan, di l pa ede m nan se mesenjè ke li di l lan. Si m pa bon pou fanmi m, kòman m ta pral fè bon pou yon etranje? Se sa, se sa ke l te di. Apre sa, li monte live tou sa, fè konnen ke si li ede moun ki andikape, mwen menm si m gen 2 men m, 2 pye m. Wi, li bloke m sou Instagram. Se. Eskize m wi, eskize, bon, moun pap tande mwen la, so poukisa li bloke w? So ou menm jan w pale an, e ou di dam nan vin di w sa, pou ou menm se Fredly ki bare w? Dam nan, dam nan di m gen moun ki rele l kòmkwa se, e pami moun yo gen Fredly, ki rele l, ki di l, ki di l tèl, men tout lè sa Fredly potko bloke m. E, paske m antre nan bòks li, m di l mèsi bokou, men m pa di l poukisa m di l mèsi an. Epi nan dimanch telefòn mwen vin kraze, se m kwè sou 3 jou m vin gon lòt telefòn, lè m monte sou Instagram m wè li bloke m sou Instagram koz m pa gen difikilte a sonje kont ID m toujou ap kreye lòt, m pa gen nimewo WhatsApp li ankò. M pa konn si li bloke m sou WhatsApp ou pa. Men Instagram li bloke m. Ok. So sa m pa konprann poukisa Fredly bloke w? Si ke yon moun ap ede w li pa ka ede w, poukisa li l al di dam nan sa? Èske se yon pwoblèm li te gen avè w avan? ki fè ke l al bare w? Donk sa se li, bon, pwoblèm sa yo mwen pa konnen. E kòman l fè konn dam nan tou pou l al bare l? So poukisa l al bare w? Sa ke m ap mande, kòm, kesyon ke m poze tèt mwen, kòman li fè te jwenn nimewo dam nan, m te toujou ap poze tèt mwen kesyon sa, men m pa t vle tankou al foure tèt mwen nan twòp zen, twòp diskisyon, m te vin poze, paske m te vin retire nimewo dam nan sou telefòn mwen, m te bloke l pou m pa t nan pale ansanm avè l ankò, kòmkwa dam sa se t on pyèj li te ye. Non m te tèlman ap site sou rezo a, m te bezwen anpeche tout bagay sa yo fèt. Se sa k fè tout sa k te fèt, m pa t janm reponn pèsòn. Ok. So, èske relasyon ke ou menm ou fè, ou te avèk Fredly la, èske ou regrèt li? Non, c'est quoi l'histoire? Ou pa regrèt relasyon an? Paske foto pran lari, bon, gen anpil zye ki lave deyò a. So, ou menm li met foto deyò, èske sa pa fè w panse ke poukisa ou te antre nan relasyon avèk Fredly, hein? Donk m toujou di yon moun sa, tout sa ke w ap fè, fè l ansanm avèk konviksyon. Si ke m te vle yon bagay, se yon bagay m te aksepte, se pa t fòse yo te fòse m fè l. Sa k fèt lan, li fè m mal, li detwi m moralman, paske se sa ke yo t ap chèche fè. Men, m konnen ke m se fanm, m sipoze kanpe fòt. Paske se pa moun ki pral kanpe pou mwen. M konnen ke m nan yon konba, m sipoze sòti venkè. Se pa moun ki pral kanpe pou mwen, ki pral batay pou mwen. La, se mwen menm ki mete tèt mwen nan sitiyasyon an, se mwen menm ki pou retire tèt mwen nan sitiyasyon sa ke m mete l la. Yes, relasyon an se te yon erè li ye, koz m pa t sipoze twouve m la. M aprann de erè mwen yo. M ap jije m, k ap ban m non, tout non kote. Paske mwen pa t monte a vi prive m sou entènèt la, se te moun ki te monte ansanm avèk vi prive m sou entènèt la. Lè yo te monte ansanm avèk vi prive m, sa te fè m mal. M te santi m akable, m te santi m trayi, m te santi m pa t gen fòs. Men, lè yon moun wè m sou rezo a, li di Daïsha gen fòs anpil pou l simonte sa k ap pase. Paske nenpòt sa k fèt, m still toujou fè pòs. Men pandansetan, nan mwen menm, m konnen m deranje, m konnen anndan kè m ap wonje m. Men, Daïsha, èske w se yon moun tout sa w fè, tout sa w di ou kanpe dèyè l san bay manti? Èske w se yon moun konsa? Egzakteman, poukisa m ta oblije bay, poukisa m ta oblije bezwen bay manti pandansetan m konnen nan yon sitiyasyon m ka sòti viktim? Èske avan ke m poze w. M ka sòti viktim, m deja viktim, m gentan viktim. Ok, m pa gen pwoblèm ak sa w di an. Èske w ka jire pou mwen la a ke sa w pral di yo se verite yo ye e w pa janm bay manti, paske gen kesyon m pral poze w. Èske ou pwomèt mwen pou w ban m laverite? Wi, mwen pwomèt ou sa. E, bon. Ou di konsa ke Fredly pa gen bann. Manti ou verite? Verite. So, e, paske ou konnen lè w fache, ou kapab wè li te fè yon bagay ki pa nòmal, fi an fache, ou konnen jouman pa janm bèl tou. So, èske se yon jouman ou te ba li oubyen se yon bagay tout bon vre li pa gen bann? Kòlè mwen te gentan pase trè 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 lontan wi. Donk se yon verite m te bay lè yo te poze m kesyon an. So, lè yon nèg pa gen bann pou ou, ou pa renmen sa oubyen ou santi se yon turn off? Kòmsi, pou jan m wè moun nan byen kanpe bann. Paske si w di relasyon an fè plis ke 6 mwa, e di w kouche a misye plizyè fwa, se kòman w fè, se kounye w wè l pa gen bann? Non, yon sèl fwa w kouche avè l? Wi. Ebyen lòt rès lanmou yo te nan videyo e telefòn? Wi, nou pale nan apèl videyo, sitou m ka di 1 è di maten, nou konn pale nan apèl videyo. Ok. Apèl nòmal bro. Ok. Apèl vokal. Ok. So, Daïsha, e pa premye fwa mwen tande pale de ou, se pa jodi a paske ou vin nan show a m tande bagay Fredly an, epi gen entèvyou k ap fèt. Sa gen 3 semèn, gen yon dam New York ki rele mwen, e m pa konn kiyès, men l pale avè mwen, men l tèlman pale avèk yon jantiyès m tande l, paske m pa tande moun ke m pa konnen vrèman vre. Kòm m ap fè yon show, moun nan di Ralph m bezwen w, ann fè yon ti pale, bon m pa fè maledve m tande l. M te tande non site deja nan yon pakèt bann bagay. Se pa premye fwa m ap tande non site, men dam nan eksplike m gon pakèt bann bagay ki pase nan lavi w. Tankou se pa premye fwa, ou menm avèk Milova nan kont. M raple m te gon bagay premye fwa, èske w konprann? So, poukisa te gen premye diskisyon sa? M ka di ke diskisyon. Se paske m pral di w sa m tande nan bouch dam nan wi. Paske dam nan di m yon pakèt pawòl. Dam nan fè konnen ke ou ret lakay Milova, li maltrete w, li ba w gason e li k fè w renmen a Fredly. E li fè konnen ke ou te renmen avèk yon lòt ti patnè, ou ansent ou jete pitit. Milova maltrete w anpil. Men m ap di w sa m tande paske m p ap vin bay manti la. M p ap vin bay manti tou. M ap di w sa m tande. Èske tout sa moun yo ap di deyò a, ke ou te lòt bò a, e m tande Milova mete w deyò lakay li. So, poukisa? Èske tout sa ap di yo se verite? De ou menm avèk kouzin ou. Ban m klè ansanm avè w. Du moment ke ou di dam nan rele w, m jis ap tande pawòl ou yo pou m ka gen yon ide de dam ki te rele w la. Wè dam ki te rele w la, dam sa s on pyèj li ye. Dam sa rele m, l ap pale nan telefòn ansanm avè m. Li anrejistre sa ke m ap di, li chèche jwenn nimewo manman m. Pandan manman m ap pale ansanm avè l, li anrejistre tout sa manman m ap di, li voye yo bay medya. Atò, menm Milova pran nan pyèj dam sa, paske Milova te menm gen voice li ki te pran lari pandan l ap pale ansanm avèk dam sa, te gen medya ki te poste l. Kote ke pwòp tèt Milova, Milova te vèni nan voice la. Sa vle di dam sa s on pyèj li ye. Mwen menm ansanm avèk Milova nou te gen yon diskisyon familyal ki pa ta menm sipoze enterese dam nan. M pa konn si se voye yo te voye l, m pa konn kisa l te vin chèche. Sèt, mwen menm ansanm avèk Milova te gen yon diskisyon ki te pran rezo a, m pa t menm pa t janm reponn ansanm avèk diskisyon sa ki te fèt la. Men poukisa li mete w deyò? Diskisyon sa ki te fèt la se te nan nayivte m ki fè l te fèt. So poukisa li mete w deyò? Milova mete w deyò lakay li? Kite m klè ansanm avèk tout bagay. Mwen menm ansanm avèk Milova nou se fanmi, nou se. Gen yon limit ant mwen menm ansanm avè l. Donk, m ap fè tout moun konn sa. Tout moun k ap antre nan bòks mwen, k ap joure m, k ap di m betiz, sa k te pase a, se te yon bagay ki te sipoze jere anndan lakay mwen. Ki te sipoze jere anndan lakay nou. Emosyon fè l monte rezo a. Men sa pa vle di pou otan ke mwen menm ansanm avèk Milova nou pa fanmi, non. Nou kouzin. Donk gen bagay k ap pase k pa ta sipoze enterese moun sou rezo a. Ok, men Daïsha, si deyò pa bay, si anndan pa bay, deyò pap konnen. Paske si w ap gade sa moun yo ap di, yo pran Milova tankou yon dyab. M pa ba w manti. Sa moun yo ap di, yo pran Milova tankou dyab. Si moun yo ap pale konsa, fòk anndan ki bay. Èske ou menm ou pa mache al fè moun pou Milova antanke kouzin ou, pou di l ap maltrete w, li mal viv avè w, paske Men Bob la pwen de vue ou fè pase a, ou di konsa ke gen bagay medya pa ta sipoze konnen, men kòman ou fè konnen, kòman ou fè nan lari si anndan pa bay, kòman moun fè konnen ke, tande, kòman moun fè konnen ke Milova te mete w deyò, èske ou menm avèk Milova nou gen anpil pwoblèm vrèman vre? Paske tout moun wè se Milova k ap fè sesi, se Milova ki bon nèg, se Milova ki ap maltrete w, se Milova ki sesi sela, men ou menm kisa w di nan sa? Èske gon verite nan sa? Paske si w pa eklèsi lè choz. Oubyen Milova pa vin la l fon pale tou. Tout moun bay Milova tò. Sa map gade kòmsi tout moun bay Milova tò. Eske ou menm tou se pa ou menm ki mache al fè moun pou Milova? Fòk ou pale klè. Paske la nap neglije bagay yo la. Se pa tout moun ki bay Milova tò. Menm mwen menm m pase pou yon tretrès. Ok mwen menm tou m pase pou yon tretrès se sa fè m di w moun ki te rele w nan telefòn nan se yon pyèj ke li ye. E pa sèlman li non, gen anpil moun kap pale sa sou nèt lan ke ou viktim de abi yap fè yo tap fè w ke yo fè konnen gen anpil moun ki kouche w, yo fè konnen gen anpil moun ki kouche w. Premyèman m pa rele pèsòn, m pa se bon sa yo se nan bouch moun m tande yo sou rezo a tou, se moun m tande ki te fè live ki t ap di yo, se moun k ap anrejistre ti bout videyo voye montre m, k ap di men sa, men sa yo tande, men sa medya di, men live ki te fèt, men sa k di sou mwen. Mwen menm mwen pa konnen yo. Men poukisa m tande ke Milova te kraze telefòn ou? M te nan diskisyon ansanm avè l yon jou swa epi se te kòb li k t achte telefòn nan koz m te gen yon telefòn kouran te sote l. Li pa t vle m rete san telefòn nan epi li te achte l. Donk jou swa lè diskisyon mwen ansanm avè l la, li se yon moun ki gen gwo san, mwen menm tou m gen gwo san, li rale telefòn nan li kraze l. Ok. M pral di w kisa Milova di m. Ok, paske m pa konnen, paske w poko vrèman klè nan sa k ap di yo la, m ap tande w kanmenm. Pou w sispann renmen avèk plizyè mennaj. Milova fè m konnen ke, tande byen, Milova fè m konnen ke sa k enterese w se telefòn epi entènèt. Lè bagay Fredly an li pa t konnen, se pandan l al nan telefòn ou epi. Ou ap mete l sou airplane tankou w pa konnen pou l pa sonnen, se pandan l nan telefòn ou l vin aprann ke ou renmen avèk Fredly l pa t janm te konnen, kwak sa l pa di w anyen, se ou menm lè w santi ke l konnen ou vin di l wi ou renmen avèk Fredly, l di l pa t okouran. Pa vrè, Se pa vre ditou. Paske lè mwen ansanm avèk Fredly apèn ap pale, nou te kòmanse pale sou Instagram. Se la nou te kòmanse pale, li pa t konn rele m, li pa t konn rele m. E lè nou te e lè nou te kòmanse pale, poko gen relasyon ant mwen menm ansanm avè l. Mèzayè. So, e sa, se manti li ye? Sa l pa veridik menm. Paske ant mwen menm ansanm avè l, pa janm gen anyen ki te konn kache. Du moment ke m fè yon bagay, m gen dwa, pandan m ap pale ansanm avè l, m ap di l, men tèl bagay m fè, men tèl bagay m fè. Sa pa veridik ditou. Paske lè m t ap pale ansanm avèk Fredly, se sou Instagram nou te konn pale plis. Nou pa t konn pale sou WhatsApp. Se apre sa, nou te konn pale sou WhatsApp. E pandan m t ap pale ansanm avè l sou Instagram, mwen menm ansanm avè l potko janm nan relasyon. Paske pou Milova, li fè konnen ke foto yo pa sèlman nan men Fredly, ou konn voye ba anpil lòt gason tou, èske se vre? Donk foto sa yo se foto l oubyen foto m yo ye? Mwen ki te konn fè transfè yo oubyen li ki te konn fè yo pou mwen? Paske li te konn ap kouri dèyè w. Antouka m di sa ke m konnen, m konn kote yo sòti, m di sa ke m konnen. Donk se mwen ki sitiyasyon an, se mwen menm la nan moman la ki viktim. Wi, ou viktim paske yo mete foto deyò, se sa vrèman vre anpil moun pap dakò l. E mwen menm tou, antanke gason tou, m pa renmen lè nèg fè sa tou. So, e ou menm, ou pou ou menm se Fredly ki mete yo deyò. Men, e kouzin ou fè konnen ke ou voye yo ba lòt moun tou. E l di l pale a Fredly, Fredly sèmante ke se pa li menm ki mete yo deyò. E sa m vle klè avè w la wi. Paske moun yo ap di mwen son viktim. Yon sèl bagay ke mwen konnen, yon sèl bagay ke m konnen m ka di, donk se te yon sòt de baraj ke li te ye. M konnen ke foto sa yo, y ap jwenn mèt yo, y ap jwenn moun ki mete yo deyò a. Donk paske chak lè kont lan fin ekri yon moun, li bloke moun nan. Chak li fin ekri yon moun, premye moun li ekri yo, se moun m ap pwomot biznis yo. Paske se moun sa yo ki kòmanse voye screen ban mwen. Pandan premye kote m te monte se te Instagram, moun yo ap voye screen ban mwen. Lè yo ekri m sou WhatsApp, yo pa jwenn mwen, yo voye screen yo ban mwen. Ok. So, e lè w te renmen ak Fredly, konbyen mennaj ou te gen an menm tan? M te gen yon lòt mennaj, men m pa t gen lòt. M te gen de mennaj, Fredly ansanm avèk yon lòt. Ok, lòt la pa t gen foto? Li pa t gen foto sa yo. Ok. So, ou menm, si ke Milova ta rele w, l di w konsa ke l ta renmen fè yon pwojè avè w, oubyen l ta vle w tounen lakay li antanke kouzin, èske w ap tounen? Bon, kòman m ka di sa? Retounen lakay li, m panse ke mwen menm ansanm avèk Milova nou se kouzin. Paske m sonje m t al Ayiti, pandan m al kay Milova, m te wè w, m kwè m te wè w, m kwè m te wè w pandan ke ou ta pral, wè, m te chita. Wi, m te la, m te nan tounaj. Yeah, m sonje m te wè w vrèman vre. So, e si w jwenn tounen kay kouzin ou back, ou p ap tounen? Pou le moman li pa fasil paske nan moman la m plis fokis sou avni m, sou repare erè ke m fè yo. Ke si pou m ta retounen jwe pou li tou li pa enposib, men m plis fokis sou chanèl YouTube mwen ke m jwe pou moun nan moman. Ok, so ou vle pouse avèk karyè paw ou menm pou wè si w te ka avanse nan sinema. M poko wè kote wap jwe non men m ta renmen gade paske m wè Milova fè feyton li mete w ladann. So èske ou gen lòt moun kap ede ou, lòt pwodiktè, moun ki vle avanse avè w? Wi gen Farinay Production kap pwodwi m nan moman. E wi se sa Farinay Production, Don Pepe TV, Fedman Photography e Tino se moun sa yo nan moman ki deside travay ansanm avè m pou m te ka avanse ansanm avèk chanèl la. E kòmkwa m gen Kadachikòf ki manadjè m ki kanpe ansanm avè m kif kif. Manadjè e serye paske m pa. Manadjè m di pou m fè sou Instagram, pou m kòmanse sou Instagram ansanm avè l, apre sa pou m monte sou YouTube. E tankou l ap yon sòt de jwèt, moun nan gen dwa poze kesyon si moun nan genyen. M gen dwa mete kat pou gen telefòn oubyen televizyon, sa pral depan. Konsa l gen dwa jwenn yon kwafi gratwi nan yon studio, byen sur studio Jenny Queen nan, e bon, So, ou an m deside kòmanse ansanm avè l lòt semèn. Ou an kolaborasyon avèk Jenny Queen? M ka di manadjè m ki an kolaborasyon ansanm avè l, pa mwen menm egzakteman, paske se manadjè m k ap chèche wout pou mwen. Ok, e bon, ok, c'est bien. E kilè ou gen pou lage feyton an la ou menm? Feyton m nan ap disponib lòt semèn pou m pa di semèn sa. Ok. So, e tout sa moun yo ap di nan lari an, fason ke y ap repwoche ou menm avèk kouzin ou, so di tout moun mete yo sou kote, pa foure bouch nan sa, ou menm avèk kouzin ou, ok. Sa w vle di? Wi, afè fanmi rete afè fanmi, m panse sa. Ok. E, bon, m swete ke ou menm tou, e jan w vin nan show a kanpe konsa, e nan aprè show a, lakay ou, aktivite ou an, lè w kwaze ak kouzin ou, kanpe konsa tou. Paske gen de bagay moun ap di deyò a, èske se pawòl y ap fè oubyen se verite? Èske ou menm ou pa di tou, m pa vle w ap mache di sa kouzin ou fè ki pa bon alòske li pa verite, hein? Mwen menm m pa konn istwa sa yo. Tankou m di l, m di plizyè moun sa, m pa konnen yo. M pa konn istwa sa yo. Donk moun ki te deside monte live, ki te fè konnen ke m te di sou kouzin mwen, m pa konn kisa l t ap chèche, m pa konn si se antre l t ap chèche antre anba kòlèt kouzin mwen, kòm dabitid l ap chèche antre anba kòlèt tout moun, m pa konn sa, bon m pa gen pou m M pa konnen moun yo, m pa konnen moun yo, si w pa di m pa konnen. Manadjè m te di m vin, manadjè m te di m Daïsha ou pral fè show a, pa pral pale pèsòn mal, donk ou pa gen pou site non pèsòn mal. Donk m pa, m jis pase sou trè a konsa pou m pa desi l. Men moun ki te fè l la, yon sèl bagay m konnen gen karma. E nan moman la m kwè l kòmanse jwenn ansanm avèk santans li. So, e w ap pale a moun ki met foto nan lari a oubyen kòman? Ansanm, bon, ansanm avèk moun ki te monte live kòmkwa te di, ki te di konsa ke, men sa m te, men sa m konn di sou kouzin mwen, tou sa l te monte e sa l te di. Donk ansanm avèk moun ki mete foto nan lari. M panse ke moun sa, li gen, si li gen pitit fi, jou karma frape pòt lakay li, li p ap dous pou li. E tou, si li poko gen pitit fi, m panse Bondye ap ba l yon pitit fi. Paske vagabon sa avèk vagabòn, Bondye toujou sere yon pitit fi pou yo. Oubyen se pou tout bon. Ou menm tou, ou konnen w jèn, ou gen 20 ans, so fòk ou pran tèt ou paske nan sinema la, gen yon pakèt bann nèg k ap choute la, k ap bagay, ou poko gen yon dola nan men w, so ou pa panse ke yo pral fè w dè favè, yo pral di w konsa ke, ou men sa pou fè, men sa pou fè, ou poko jwenn sa, kòm se moun ki vle ede w. Non, m poko jwenn sa. Paske m kwè staff ki kanpe ansanm avè m nan, se yon pakèt moun ki, m ka di Farinay, nou, m rekonèt Farinay yon bon moman, li respekte tèt li, m pa kwè, li poko fè m sa e m pa kwè l ap fè m sa tou. Ok. Bon, sa fò sa. Tankou pou moun k ap di m, k ap di m pran tèt mwen, tou sa. Ban m di w, se, m pa ekstraterès. M se imen, m gen san k ap koule nan venn mwen. M gen dwa a lerè. Si m pa fè erè, m ap pafè. Bon, m pa ka pafè, koz fò m fè erè la. Pa gen moun ki ne a la pèfeksyon. Yes, m fè erè. M fè yon pakèt erè nan lavi m. M te timoun, m pa t konn panse. Men la m ap avanse. M konnen ke paran m konte sou mwen. M pa ka ap aji ansanm avèk yon pakèt moun ke ki konte sou paran yo. M konprann. Èske kounye a la, Daïsha, èske Daïsha gen mennaj kounye a? Ou selibatè, ou poukò w? Wi, zen ki te pase a, tout sa k te monte, ki te gen sou rezo a fè mennaj mwen an, li rete l bloke m sou tout kote. Non, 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 oh bon. M konprann sa w di a non, men sa fè m mande w èske ou menm ou gen mennaj, wi, èske ou gen mennaj kounye a? Non! Ok, ok. Mennaj mwen ta pral gen 1 an ansanm avè l, a lèd de sa k pase, 27 jen ta pral ban m 1 an ansanm avè l epi anvan 27 jen l te bloke m, paske diskisyon sa, diskisyon ki te pran YouTube lan, li te gentan depase, li tann fèt mwen fin pase, kòmkwa l pa gen anyen ansanm avè m, di m bòn fèt tou sa epi apre sa li jis bloke. Avanse. So nan e aprè moun bon e m panse ke Fredly se yon se sèl e figi piblik ke moun konnen, èske gen lòt figi piblik wa di moun ki popilè ke ou menm ou te renmen avè yo aprè Fredly? Ki popilè? Non, se nan bouch moun m tande yo wi, men mwen menm m pa konn istwa sa yo. Ok. So ou pa yon moun ki fasil jan moun yo ap di a la, tankou ou se yon moun ki fasil, bagay sa yo, so ou se yon moun ki, ou konprann? E. M di yon moun sa, ap toujou gen moun k ap di, chemen siksè pa fasil. W ap toujou jwenn moun di. Se pa tout moun ki sou rezo a k ap jwenn moun renmen l. Dayè, m pa Jezikri, m pa lajan. Tout moun pa ta ka renmen m. M konn pa fè pèsòn anyen, moun antre nan bòks mwen, moun parèt anba foto m, yo vin di m betiz. Pandansetan m te enb sou rezo a, non m pa t ap site nan anyen, lè moun sa yo te konn ap di m betiz. Se pa pandan gen zen an l ap di m dis m dat. Donk m sèlman pran yo ansanm ak fòs kouraj. Koz ap toujou gen sa. So erè sa yo kòman w fè pou repare yo? So sa w pral fè pou repare erè sa yo ou fè yo? Paske lè w pale de erè, ou fè m santi kòm de ka ou te gen anpil moun vrèman vre ki te pran e ki te jwi e ti jenès ou genyen an la, moun ki pwofite de ou. So ou menm ou aprann de bagay sa yo pran men w. So se konsa w vle pale oubyen moun ki. Non, m pap di. Non, m pap di ke te gen anpil moun. Non, m pap di te gen anpil moun ki te pwofite jenès mwen. Men, gen yon pakèt bagay tankou ki rive m nan vi m. Bon, m ka di sa konsa. Eben sa pou pale, Daïsha. Daïsha, depi w vin la, Daïsha. Pa gen manti nan sa. Wè la, nou son fanmi. E nou son tribinal tou. Nou pale tout koze nan fason pou anyen pa repete ankò. Pa gade m ankò. Paske Daïsha vin nan show an l fè konnen ke li te jèn, wi, 21 an, son timoun ki ap aprann toujou. Wi, te gon pakèt bann nèg ki te pwofite de li, di y ap fè sesi sela pou li, e yo kouche l byen kouche. Sa yo pa fèt ankò. E si ke, bon, si ke yon bagay ta fèt konsa ankò, Ou konnen ke se yon moun ke ki vin regle yon bagay serye pou ou. Pa gen pwoblèm non pou moun fè ti bagay avè w, men se pou l regle yon bagay serye pou ou, pou l pa ba w manti. Se di konsa ke twòp nèg te ba w manti ke ou menm ou vle korije sa, ou p ap fè sa ankò. E pa sa? E pa sa? M p ap di twòp nèg te ban m manti, paske m se yon fanm ki kwè nan travay. M konprann. Tankou m te di w Esterlie avan yè, si m pa t kwè nan travay, lè tounaj konn ap fèt a 7 è nan maten, e w ap rantre lakay ou a 10 è, w ap fè jounen grangou nan tounaj wi, w ap pran sèn, konn ap sot nan tounaj pye w blese, sa pral depan de sèn k ap fèt la wi. Si m pa t kwè nan travay, m t ap chita, m t ap di bon ban m peple gason, ban m mete gason sou gason pou m te ka gen 5 goud nan men m. Men m konnen lè m al nan tounaj mwen gen yon antre le mwa. Ok, kòb, m kwè nan travay. Men m pa t fokis pou m t ap travay sou yon chanèl. Ki fè m pa t fokis pou m te travay sou chanèl mwen an, se paske m te wè twòp zen, twòp pèpè. Nan moman an la pou yon moun konnen w, pou yo pale de ou fòk ou nan yon zen. M pa t vle l konsa mwen menm. M te di si ke se pou yon moun pou m monte live, pou m al denigre l, pou yon moun chèche konnen m, pou yon moun al sou chanèl mwen an pou yo abòne, m pa bezwen travay chanèl mwen an paske mwen menm, Mwen enb sou rezo a, m pa bezwen pèsòn site non m mal. Men se byen domaj, sa pa t rive fèt. Men gon moun la ki anba live lan k rele ok konpa ok konpa ok m pa konnen konpa non men di m konpa ok banm poze w kesyon sa kòm ou di m wi ou non daprè jan konpa pale anba live la l fè konnen ke l te renmen avè w se vre èske w te nan relasyon ak konpa? M pa t gen relasyon ansanm avèk konpa. Bon, tankou ti zanmi, li gen dwa pa t serye, paske m kwè konpa gen madanm. Non, mwen pa t gen relasyon ditou ansanm avèk konpa. Ou menm èske w te nan relasyon ak konpa, cheri? Pale klè avè m. Non, mwen pa t gen, non, m pa t gen okenn relasyon ansanm avèk konpa. Dayè konpa se nan tounaj sèlman m te konn rankontre l. So ou pa janm kouche ak konpa? Paske se konpa vin la, konpa ap mande m entèvyou la, so èske konpa te kouche avè w wi ou non? Wi, yon sèl fwa oubyen de fwa, twa fwa? Non, pa t gen anyen ant mwen menm ansanm avèk konpa. Ok, ok. So m panse ke konpa e klè ladsi, e Daïsha di non, pa t gen bagay konsa. M panse ke nou kanpe la. M pa ta swete ke gen prèv ki sòti, paske Se kounye an la, wè ou jèn konsa la, wè men menm men kòman m ye. Lè yon bagay pa veridik m pa okipe l, men l verite m di wi, nou konn fè erè, se jèn nou ye, tout moun dwa erè, wi m fè l m fini m kanpe rèd epi nou pase sou sa. Men lè w kenbe l, w ap di non, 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 non. Vin pran w mal. Paske wè repitasyon, wè w fèt vin la nan sinema la. Men lè w ap avanse, ou pa m konnen nan 5 an ankò w ka yon gwo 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 mega star. Ou gen anpil abone, anpil moun, men depi la nan show a la, sa rekòde la tout moun ap gade l. Se mete l klè, sa k fè ke tout sa ki fèt w ap bay verite ladan. Epi pou non, pou tout moun gentan konnen ok Daïsha s on timoun li te kouche avèk Konpa, li te kouche avèk Fredly, sa fini. Se la wi m vle netwaye w la. M vle w fè w parèt bèl la. Mwen klè ladsi. M pa t janm gen relasyon ansanm avèk Konpa. Ok. So aprè Konpa anndan pwodiksyon pa gen lòt moun paske gen lòt moun y ap site non la. M pa vle di yo la. Pa gen lòt aprè Konpa. M pa t gen, m pa t gen relasyon ansanm avèk oken aktè, oken aktè tou sa. Non, ni pèsonaj piblik ke Fredly. E sa fè dènyèman. te mete sou stati m, mennaj mwen se te yon senp moun li te ye, li pa t ni aktè, li pa t pèsonaj piblik, se te yon senp sitwayen. Ok. So, dènye kesyon mwen gen pou ou, Daïsha, pou nou wè. Men avan sa tou, talè, tann mwen paske fòk nou. So, si Daïsha byen pale mezanmi, share live lan e fè m konnen. E nou, Daïsha tou li merite yon bon aplodisman tou paske li vin la li gen kran e li mete bagay yo jan yo ye. Paske nou gen yon dènye kesyon pou Daïsha anvan ke nou menm nou ale la avèk Daïsha. Daïsha, ret tann mwen la, fò m ba w yon ti bravo paske ou vin la, ou vin di verite ke tout verite e w ap byen pase toujou la. E ann tande. Ok, Daïsha, dènye kesyon. Ou la? Wi, mwen la, wi. Daïsha, èske w kouche avèk Lion? Chak yon moun poze m kesyon sa m oblije griyen dan m. Non, mwen menm, non, se la m vin poze w li, m pa konnen, paske pa w la pale, paske Lion te di konsa wi, li te yon fon ti jan ke. Mwen menm, non. Non, nan emisyon lòt jou an. E vre. Kòm m pa t swiv, m pa t swiv emisyon an, m pa gen nimewo Lion tou, e m pa konn abitye ekri ansanm avè l tou, m pa follow li sou Instagram. M panse si l te fè yon ti bagay ansanm avè m, li te virtyèl, paske mwen ansanm avèk Lion nou pa janm an kontak. Ok, paske swa kouzin ou an te di, t al di Fednaelle sa yon fason, li pa t fè l nan move sans, men gon pawòl ki pale konsa, kouzin ou t al di E wi ke ou te renmen avèk Lion, sa fè m mande w, ou menm èske ou menm ou te nan yon ti avanti avèk Lion? Non, m pa t gen anyen ansanm avèk Lion. Gon patnè ki moute sou entènèt ki fè konnen wi li kouche w. Swa m pa konn non nèg sa, men swa l te zanmi Lion, l di se wi li kouche w. So sa w ap di fas avèk kritik sa a, akizasyon sa a yo fè ke. Kesyon m ap poze tèt mwen, moun ki te monte ki te di wi sa te fèt la, kòm li di se te nan yon machin, se te moun ki t ap voye, ki te pran videyo a sou TikTok ki te voye l mwen paske m pa gen TikTok. Jou sa a, èske li te volan machin nan, èske l te kousen an, èske l te motè la oubyen bòdigad? So ou menm. Ok. So tout sa w di yo la, nou tande yo la, m swete ke pi devan pa gen moun ki vin di, paske se jan Lion te pale, Lion di bon, e wi, e nou te nan yon ti bagay avèk ou menm, men so la, e kouzin ou an t al di Fednel sa nan fason pou aranje sètèn choz, men e pa t pou te fè zen. Se sa fè m poze w kesyon an la. Antouka m pa t gen anyen, m pa t nan anyen ansanm avè l. Ok. Epi moun ap bay manti ke èske ou janm jete pitit nan vi w deja? Avan yè, Westerlie te poze m kesyon an nan show l la, m te deja reponn e m ap reponn menm jan ankò. M pa kwè ke m ta fin di yon bagay nan Westerlie pou m rive la pou m ta di yon lòt bagay. Chanje pawòl yo. Yon bagay, ok, vi prive m pa t janm sou rezo a. Se sa k fè m al nan Westerlie m klarifye yon pakèt bagay, gen moun ki kritike m ki di m pa t sipoze pale konsa, gen bagay ki rete prive. Men, se pa mwen menm ki mete gen yon pakèt bagay yo di ki pa verite. Kwa ke m tande m jete 4 ou 5 pitit oubyen 9 m pa konn konbyen yo te di l la. Wi, m tande w jete anpil pitit. Lè Westerlie poze m kesyon, m di Westerlie, m ta pral nan egzamen filo. M te gen 17 an lè m ta pral nan egzamen filo. M ka di, m te bwè, e sa fè m ka di yon aksidan, m pa abitye ansanm avèk alkòl. M te rive, m te gen yon moman plezi, m te ansent. Pa kiyès? M pa t kenbe l koz m ta pral nan egzamen filo. M te ansent pou yon moun, li pa pèsonaj piblik, li se yon senp moun konsa. M te ansent pou li. M pa t deside kenbe l paske m ta pral nan egzamen filo. So moun sa pa t byen avè l? Nan menm moman. Ou pa t renmen a moun sa? Wi, li te mennaj mwen. Oh, ok. Li te mennaj mwen. Enben, bay timoun k ap jwe, se pa yon pwoblèm. Ou mèt pale wi. Wi, donk entènèt lan te entènèt lan te fè konnen ke m jete yon pakèt. Lè yon moun antre nan bòks mwen, li vin di m m jete 15 timoun. M te deside eklèsi sa. Yon timoun ki ta pral nan egzamen filo, ki ta ki ki konnen ke l pral nan egzamen filo, li pral fè tan pwen. L ap pase, epi. ansanm avè m, yo te di konsa, bonè konsa, yo pa pral kite m gache avni m. Paske nan moman se avni m ta pral gache, m pa t ap travay, m apèn antre. Nan sinema, lè m apèn antre nan sinema pa t gen yon antre, pa bay tèt mwen anyen serye. Kounye a pou m ta pral gen yon timoun sou bra m. Ok. Se pa t yon bagay m te fèt an kachèt. Paske w te jèn timoun, ki laj ou te gen? Oh, 17 an, ok, wè, ou pa t vle fè timoun. 17 an. Paran w pa t vle tou, epi baton. So, paske m tande manman w se yon moun, m pa tande l kèk tan, li pa la. Kote paran w, kote manman w, kote papa w? Paran m. Manman mwen pa leve ansanm avèk manman m. Papa m kite ansanm avèk manman m depi lè m gen 3 zan, kote ke m t ap viv ansanm avèk papa m epi bèlmè m. Donk, manman m la, m kwè m vin gen. M kwè m vin rekonèt manman m lè m gen 9 ou 11 zan, m pa raple m. Koz te gen entèdiksyon pou manman m te wè m. Papa m te gen mwayen nan men l, li te entèdi sa. M ka di, au fur et à mesure, papa m vin ap pèdi mwayen ke li gen nan men l yo, yo detwi l, li pa ka ofri m sa pou l te ofri m ankò, lavi ap maltrete l, li te gon kay li fè sou non m, li oblije te pran l mete l nan fèm pou l te ka Pou l te ka okipe w. Peye lekòl pou nou, nou chak la te fè, nou chak la fè yon bò, mwen menm ansanm a, mwen menm li m fè yon bò, li fè yon bò, pou n, pou, koz m gen 2 lòt ti sè pou l te ka peye lekòl pou yo. M ka wè papa m chak 6 mwa, 1 an, konsa m gen dwa pase 1 an m pa wè l, men manman m mwen toujou an konvèsasyon ansanm avè l paske li toujou bezwen konnen kòman m ye, tou sa, li toujou rele m nan telefòn. Ok, ok. Ebyen sa fè ke m ap swete ou siksè nan sa w pral fè a la yon jou. Se ou menm ka va ede manman w paske li pase mizè avè w e papa w ki fè tout sa l ka pou ou e pou l ede w lekòl ou jodi a kapab m kwè w tèmine pa vre? Wi. Sa vle di konsa ke m swete ke demen ou ta vin gen lanmò pou ede paran w sitou papa w ki vann tout sa l genyen pou l te ka pouse w lekòl so e Daïsha. Papa m gon lanmou rare pou li. Ok, ok. So Daïsha, e si w ta vle di moun yon dènye mo, fanatik ou yo, paske m panse ke w gen fanatik, so kisa w t ap di yo? Ki konsèy w kapab pote bay jèn fi ki pran nan kou ke w pran la, foto w pibliye? Sa, ki konsèy w ta kapab pote bay jèn fi parèy ou? Donk, menm jan m t ap jwenn yon pakèt mesaj nan box mwen, yon pakèt moun ki t ap sipòte m, ki t ap di m kouraj, ki t ap di m pa dekouraje, ki t ap fè m konnen fason ke yo renmen m. Donk, m ap di tout moun ki renmen m yo mèsi e tout sa ki pa renmen m yo mèsi egalman. M panse ke avèk le tan n ap vin arive renmen m. E se ou menm ki pou fè moun renmen w. So, kisa w pral fè pou yo renmen w? Èske se fason ke ou pral M panse ke m pral travay plis. M panse ke m pral travay plis yon fason, m pa ka di ke m ap, m pa ka di ke m pral lave sèvo moun yo, paske a sa k pase a, m panse au fur et à mesure m ap ka lave non m sou rezo a. E ke m ka di tout ti jèn fi k ap leve ki menm jan ansanm avè m, pran tèt ou, chèche kreye yon bagay pou fè, pou te ka itil tèt ou demen si Dye veut. Koz m ka di lavi a pa gen anyen serye ladan ke travay di pou te ka fè onè tèt ou. So e ou menm ou pap e ki konsèy kapab bay jèn fi kap voye foto nu bay gason? Donk Ralph, chak grenn fi nan mo, chak grenn fi gen yon nude nan men yon mennaj. Anfen w wè tankou lè yon bagay pran lari pou moun nan ap antre nan box l ap di oh kiyès ki oh entèl pran pran sesi l ap voye bay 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 entèl se bon pou li m te wè sa pou li se pa vre ou gen dwa fè l ou pa kite tèt ou parèt men ou konnen ke ou gen nude nan men yon mennaj ya ou gen l kanmenm men asire w ke lè w ap voye l ou pa voye l ba yon kokorat. Ah bon wi, trè enpòtan. Asire w ke lè w ap voye l, ou voye l ba yon moun ki pa gen ti mantalite, ki panse gran. Yon moun ki respekte tèt li. M konprann, m konprann. W ap byen pale la. W ap byen pale, w ap byen pale, w ap byen pale. Bon. Donk se sa ke m te ka pote, se konsèy sa m te ka pote pou yon ti jèn fi k ap vini menm jan ansanm. E. lòt nan mond sinema kè sou byen. M panse ke ou jèn toujou, yo te ka ba w ti chans ou pou fè afè w ke fre w nan bagay negatif, rantre w nan zen ki pap bon pou ou. Paske se te pandan w jèn nan pou w kòmanse bati sa w pral fè w la demen pou w ka jwenn siksè. Donk, mèsi Ralph, e m ap di tout moun ki te panse ke m t ap pran nan presyon, m pa pran nan presyon fasil konsa paske m se yon guerrière. Si m ap batay, m sipoze genyen. Ok, ok, se byen, se byen sa. Antoulèka, mèsi bokou Daïsha, m byen kontan genyen w, m panse ke yon lòt jou, yon lòt fwa ankò m ava genyen w nan emisyon an. Dakò. Se bèl bagay w a vin prezante la. Dakò, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bon, e wi, nou te gen Daïsha depi Ayiti avè nou la, e ki ba nou yon trè bèl entèvyou, e nou menm n ava ba opinyon nou sou sa l di, e kisa nou panse, nou wè l trè nayiv, èske yo pwofite l vrèman vre, so, m panse ke nou menm nou la e pou nou ede l tou nan sans tou, si l merite konsèy, si l sipoze gen konsèy, nou sipoze ba li. Gade, ou wè DJ sa k t ap mal jwe talè a.